Bonjou tout moun, kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm nan non Jezi. Maten an mwen pote nouvèl sa pou nou. Se jis pou m ka di nou fè pridan nan Repiblik Dominikèn, migrasyon pran lari avèk gwad k ap ranmase moun. E nou kite peyi nou se akoz sitiyasyon lavi. E ou menm k ap travay yon kote fè pridan paske y ap ranmase moun voye ale an Ayiti. Sitou gen kote ou soti an Ayiti a, e le kote yo voye w la ou pa gen yon goud, yo konn pran e nou tou sal e voye an Ayiti. E fòk ou pridan avèk sa e pandan w ap mache si w pral fè ti travay. Alò, maten an mwen pote nouvèl sa pou nou. E moun k ap soti e k ap pase nan 13, e yo nan 13 moun ki ap e pase plas Alama nan limyè wouj la la, yo la, yo chita anba pon Latchouchi nan 9, yo ap ranmase moun. Alò, nou menm ki nan zòn sa yo, e gen lòt zòn m pa konnen si y ap fè, men kote m wè a, se la pou m di, e fè pridan avèk yo. Epi tou, m ap di yon lòt bagay ankò avèk nou. Fòk nou trè pridan e pou zafè e viza. Moun k ap met viza kounye a la, l pa bon pou ou. Si w mete yon viza kounye a la, e nou nan mwa de oktòb, si l t ap fini nan oktòb k ap vini, pa bliye se mwa k ap pase sou li. E yon viza w ap peye l konbyen kòb, e tout mwa k ap pase sou li yo, paske w p ap ka vini isit. Sa k fè w p ap ka vini isit? M ap di w rezon ki fè w p ap ka vini isit. Kounye a la, ou gen viza a, ou mete l, ou genyen l sou paspò w, ou poko ka tcheke pou antre isit avè l. Se sa ki gwo pwoblèm nan. Paske si w ta fè yon jan ou antre isit, y ap voye w tounen paske li pa gen menm yon so ladan l menm. Moun ou wè ki gen viza nan Repiblik Dominikèn yo ki alèz, se moun ki te tcheke depi nan mwa de fevriye ki ta pral met sòti nan mwa de mas. Lè imigrasyon an jwenn ou, li di w moutre l último sello a, dènye so a. Lè l gade nan paspò w la, li wè e ou ta pral met sòti nan mwa de mas, fwontyè te fèmen nan mwa de mas, e ou gen, sa vle di ou gen antre, ebyen ou legal, ou pa ilegal, li p ap voye w ale. Men si ou gen viza senp sou paspò w, ou poko tcheke menm, l ap voye w ale. Alò, e viza li menm, se dat k ap pase sou li, se pa kòb nou genyen e mizè n ap pase pou n met viza. Se pa tout moun non, men pou, alò, e sa k fè, m ap di yon moun ki kounye a la, si w pa gen yon jan de pase, pa kouri mete l. Paske menm si w gen yon jan de pase tou, si w mete l, se erè ou fè. Alò, se sa m te gen pou m te di nou, pridan nan Repiblik Dominikèn, epi sou zafè viza, m ap toujou pote bon nouvèl pou nou. Mwen swete ke nou pase yon bòn joune, ke lapè Bondye beni nou. Pa bliye tou, se volontè, pataje videyo nou yo, ban nou yon like epi abòne ak chanèl la. Lè w fè sa, e li bon pou nou menm, e sitou si ou abòne e w ap jwenn tout nouvèl n ap lage yo. Dakò? Mwen swete ke Bondye beni nou.